Ballon d'Or an pa sèlman de si w chanpyon, li depann de pèfòmans ou sou teren an. Pa bliye Messi, Messi, jan nou toujou di l nan emisyon an, Messi se yon lòt jwè. Messi, e pa gòl sèlman li bay, li fè tout bagay sou teren an. Ke w pa jwenn nan men Jorginho. Ou ka wè Jorginho jwe yon ti match, li kraze match la pandan yon grenn match. Men vrèman, lè pou Jorginho reponn nan match yo, li pa reponn. Mwen, si m t ap mete yon jwè twazyèm, jan w sot di an, m panse Kanté, li merite twazyèm nan tou. Paske demi final la li meyè jwè, final la li meyè jwè nan Lig dè Chanpyon an. So m panse, byen ke li katriyèm kanmenm. M pa t mete misye nan lis mwen. W sonje nou te fè yon emisyon, m t ap mete lis. Yeah, yeah. Twa premye yo, jan m te mete lis mwen an, se konsa li ye. Yon jwè, bon mwen, m kwè m te gen Benzema tou. Yon sèl jwè m te mete ki pa la, Ou kwè m te met Benzema non. M te mete Ronaldo pou senkyèm, m te mete Mbappé. Mbappé tou pa la. Men aprè sa 3 jwè yo, m panse lis lan te byen tonbe. Èske w panse Cristiano te sipoze nan top 5 la, nan 5 jwè? M panse, yeah, m panse nòmal, m panse l t ap senkyèm kanmenm. Men si yo ba l sizyèm nan tou, m panse l pa mal. Yon bon pozisyon li ye pou li. Ou wè sa m di w la paske Cristiano pa t vrèman, apa de gòl li bay, Cristiano vrèman pa t briyan vre nan ane ki sot pase an. Ok, ok. E Pedri, ann pale de twofe Kepa, ou panse Pedri ki rapòte li? Èske ou panse l merite l? Pou mwen menm, gen anpil jwè yo mete, m vrèman etone. Paske lè w ap gade ti jwè Manchester City an, li pa menm ladan l menm. Kòman misye rele ankò? Foden. Foden, misye pa menm ladan l. Lè w ap gade ti jwè Dortmund nan, li pa menm ladan l. Bon, m panse misye te ladan l deja. Kòm dabitid, Misye rapòte l deja, misye gen l deja. Yeah, kòm dabitid depi yo gentan ba yo l deja, yo pa mete l ankò. Lè w ap gade Greenwood, well, m panse Greenwood plis mature ke Pedri. Men Pedri gen yon bèl sezon. Li jwe tout match pou Barcelone, li jwe Koup d'Europe lan. Epi ankò la jwe Olympique la. So m panse ke misye li merite li. Men pou mwen menm m vrèman desi paske gen de jwè m wè nan lis lan m panse m t ap jwenn lòt jwè. Gen menm jwè ou mete m pa kache di w sa men gen de jwè menm vrèman m pa vrèman konnen yo. So, Nan 5, nan lis 30 jwè a? Non, nan lis 5 jwè an. Ou di w pa konnen yo? Ki jwè? Mwen m konnen yo, men pou mwen m pa wè nèg yo fè ase vre pou nèg yo nan lis lan. Men tankou yon jwè tankou Saka, m pa wè Saka t ap la. Ou wè sa m di w lan? M pa wè li nan dènye 5 yo. Gen anpil lòt bèl jwè, ti jèn jwè k ap leve, m pa wè yo nan lis lan. Men m panse Pedri se bon chwa. Pedri genyen li vrèman. E ou wè kote misye remèsye Messi an paske Messi te ede l anpil nan Barcelone. Misye di mèsi pou anpil moun ki ede l espesyalman Messi ki la jodi a. M vrèman, m panse misye vrèman rekonesan pou sa Messi fè pou li. Anpil moun panse ke Messi pa ede jwè pou jan l te konn ap di l bezwen jwè pou l jwe. Misye se youn nan rezon ki fè w wè Messi ede anpil jèn jwè nan Barcelone.